fè yon ti pale avèk ou nan lè sa. Konsèy mwen pou nou, m ap mande nou tout, mete an aplikasyon tout konsèy yo. Mete an aplikasyon tout konsèy yo. Pwoteksyon w, li depan dabò de ou. Si w pa pwoteje tèt ou, pa gen pèsonn k ap pwoteje w. Mwen vle ke tout Ayisyen konprann sa m ap di la e ba li anpil enpòtans. Se ou pou pwoteje tèt ou. Se ou pou pwoteje fanmi w. Se ou pou pwoteje anviwònman w. Pa di entèl genyen l, mwen p ap genyen l. Pa di li p ap rive nan zòn mwen. Evite tout kote foul ap reyini. Fè le maximum d'effort pou n limite sòti nou yo. Se enpòtan. Pa sòti pou granmesi. Sòti an ka bezwen. Fè tout sa k depan de nou pou nou safe tèt nou. Anpil klowòks, anpil alkòl pou n lave men nou, paske pou anpil moun makèt deja kòmanse vid. Men nou menm avèk fèb mwayen nou yo, itilize tout kondisyon, tout mwayen ki posib pou nou toujou rete safe epi rete konstamman nan lapriyè. Fè Bondye konfyans. Konsome anpil vitamin C, silvouplè. Si nou jwenn sitwon, bwè sitwon. Bwè anpil lòt vitamin ankò. K ap bon pou kò nou, k ap bon pou nou menm. Kenbe timoun yo sou wot siveyans e toujou gen kontwòl sou yo. Tanpri frè m ak sè m yo, fè tout sa k depan de nou pou n safe tèt nou. Safe tèt nou pandan n ap rete nan lapriyè. Nou bezwen priye anpil, pa sèlman pou Ayiti, men pou lemonn. Nou bezwen priye, menm si nou konnen pwofesi yo fèt pou akonpli, men nou menm nou dwe rete nan lapriyè. Ok, ke bòn men de Letènèl akonpanye nou, ke gras Bondye kouvri nou. Se te zanmi nou, Pastè Belizaire Joseph, ki t ap fè ti koze avè nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn, bye bye.